M ka desann li toujou. Ok, m kite l la. Donk, m pa al fè l youn pa youn, kote m seleksyone tout, epi m fè l tout ansanm. Ok, kounye a la, si n ap gade imaj lan avan, imaj lan avan avèk apre, se de bagay diferan. Gen yon lòt sans, gen yon lòt bote k parèt ladan, ok? Ok, sa nou wè sa, nou pa t fè l sou premye a. Nou pa t fè l sou premye a, nou wè li vin ba yon pwoblèm. Ok. Mete l la. Ok. Nou wè, imaj lan gen yon lòt, nou kapab di, yon lòt aspè, yon lòt bote ladan l lè l parèt konsa, wè li? M panse m konseye w swa fè sa, toujou mete, te kapab di yon, toujou mete ba dekran nwa sa yo. Kounye a la, sa ki rete pou nou fè nan imaj lan, pa egzanp, nou pa ka lage imaj lan konsa, boum, nou fini, nou pral, bon, nou di nou fini videyo a, nou lage l sou entènèt. Donk, fòk nou mete yon ti kolorimetri ladan l. Men gen yon bagay m vle pote atansyon nou ladan l. Ann Ayiti, nou pa ka fè kolorimetri. Yon sèl kote nou kapab fè, se nan Cine Institute, paske gen yon sal de montaj ki la, gen yon laboratwa ki la. Pa egzanp, ou chita nan chanm lakay ou w ap fè yon montaj videyo, ou pa ka fè koulè ladan l, paske espas lan pa apwopriye pou fè koulè ladan l, ok? Pa bay tèt ou manti di ou pral fè kolorimetri. Donk, nou pral pote yon ti amelyorasyon nan imaj lan, trè senp, trè bazik, pou bay imaj la yon lòt aspè, pou pèmèt li parèt pi bèl, ok? So, la, kisa m pral fè? M pral vin nan tit. Nan tit, m pral chache yon plugin ke m genyen ki rele Layer. Nan tit, ok. Layer. Sa se yon plugin ke m telechaje sou entènèt. Si w ap itilize Final Cut, ou kapab chèche sa pou w jwenn li, epi w ap enstale l sou machin ou, k ap pèmèt ou enstale sa nan trè vit. Kounye a m vini. Poukisa ke m pa mete l anwo? Paske m pa vle sa l afekte koulè ekriti yo. Paske sa m pral koulè e amelyorasyon koulè m pral mete. Si m mete l anlè sa la, anlè sa, l ap afekte tout sa ki anba l yo. Ok? Donk m pa vle l afekte sa ke m mete dirèkteman sou videyo. Sa fè m itilize layers an, paske sa m pral fè an, li afekte imaj lan, men an en klik m ka siprime l, m ka dezaktive l, kote ke li pa yon pwoblèm, li pa reprezante yon pwoblèm sou imaj lan. Si sa m fè a pa bon, m ka jis siprime l, m remete yon lòt. Donk, san ke se pa m pa touche imaj lan fizikman. Pa bliye, se pa la m pral klike pou m fè koulè, m pral fè sa m pral fè yo la. Ok? Donk, m ap alonje sa sou tout videyo a paske imaj lan li menm. Ok? Li pa chanje, m pa chanje landwa. Donk, se menm imaj lan sou tout videyo an. Donk, m ap fè, m pral, m ap mete sou tout imaj lan, m ap aplike layer sa sou tout imaj lan. Ok, kounye a sa m pral fè, kòm layer sa li aplike sou tout imaj lan kounye a. Donk, kounye a la, sa ki enpòtan pou mwen se, m pral kopye, m pral fè kont e alt pou m diplike plizyè layer kòmsa, paske m pral fè koulè a sou diferan etap. Ok, m ap fè sa. M fè alt, kòmsi vin kopye l. M fè alt, kòmsi vin kopye l ankò. M fè alt, kòmsi vin kopye l. M fè alt, kòmsi vin kopye l. Donk, m fè plis posib. Ok. M ap bat pou sa li menm li rive egzakteman la. Ok. Donk, pou pa gen yon ti bout ki rete ke nan sa m pral fè ki pa aplike sou imaj la. Ok. Pi la, m wè, dekouvri an pa t rive dèyè nèt. Donk, tankou w ka zoome nan imaj lan, l ba w plis detay pou w fè sa w fè a plis presizyon. Pa bliye se kòmand mwens pou w kapab fè sa. Ok. Kounye a la, m pral fè sa m ap fè an. Trè byen. M pral fè menm bagay la devan an la. M kapab fè sa m ap fè. M ka aplike yon presizyon ladan l pou ke m pa manke wè li. Donk, egzakteman, lè m zoome an, l ban m posiblite pou m fè sa m ap fè avèk presizyon pou m pa manke anyen. Ok. Ok. La nou wè ke chak koulè sa yo gen menm non. Kounye a sa m pral fè pou m kapab pa pèdi nan sa m ap fè an, m pral fè, vini la, m pral aplike. M pral, atann m ap fè sa paske sa pa t fin chita. M pral renome chak sa yo. Pa egzanp, m pral rele sa M fè klik dwa, m ka renome l, m renome, m ap rele sa ekspozisyon. Rele sa ekspozisyon. M ap rele sa kontras. Kontras. Epi m ap rele sa koulè. M ap rele sa satirasyon. Satirasyon. E m ap rele sa lit. Lit lan, m pral montre nou sa l ye, lit. M ap fè yon lòt kopi paske epi koreksyon, koreksyon de tout, li kapab di koulè m pral fè. Pa egzanp, gen la gon bagay ki fèt la, lè m fin fè tout sa yo nèt, ki an kèlke sòt pa mache. Men la, m ka pote yon ti koreksyon pou m amelyore, e pou m amelyore sa k pa mache la sou tout koulè a nèt, san m pa bezwen al refè l nèt. Kounye a la, mwen menm, a mon avis, imaj sa, li yon ti jan sirekspoze paske espas kote n te tounen an, se te nan lari, donk nou pa t gen lòt opsyon ke tounen la, sinon nou pa t ap ka fè entèvyou an. Donk, nou pral eseye fè yon ti desann ekspozisyon an pou nou di, bon, pou nou wè. Donk, kounye a la, ekspozisyon, m ap klike egzakteman sou ekspozisyon. M ap vin la, e nan koulè, m ap vin la nan ekspozisyon, oubyen m kapab vin la, paske nou wè la gen anviwon 4, m ap pran reglaj de koulè, epi m ap fè yon ti bese ekspozisyon an tou piti, tou piti, ok. Tou piti. Kontras, m pa panse ke m ap travay avèk kontras lan. Ok, bon, kontras lan, m pral mete yon ti wouj koulè ladan li. Ok. Ok, m pral eseye gade. M ap mete yon ti onb ladan li pito. Ok. Ok. Epi lè m vini nan master. Ok. Deja, si m fè yon avan aprè, ou wè imaj lan gentan gon lòt diferans. Pa egzanp, si m seleksyone 2 sa yo, m fè kòmand V, pou m dezaktive efè an, ou wè gon diferans, gon enòm. Donk, apati de la, si m te vle, m te ka di, bon, m ap kite imaj mwen an konsa, m pa bezwen fè anyen ladan l ankò. Men, m ap kontinye fè kèk bagay sou li. E ki enpòtan, sa se imaj an. Ou wè li? Sa se imaj videyo an. Nou wè ke se pa sou li m ap fè modifikasyon an. Nou wè la, ifi m dezaktive sa, efè m te fè an dezaktive osi. Wè, sa aktive. Wè, imaj lan vini tounen jan l te ye an. Donk, m pa gen pwoblèm avèk sa. Aktive tou lè de. Ok. Ok, m aktive tou lè de. Donk, m wè imaj mwen an gentan gen yon lòt diferans. Ok. Si m mete sou gran ekran, sa se lè l aktive, lè l dezaktive. Ou wè, se yon diferans enòm. Donk, n ap kontinye, nou pral nan koulè la. Pa bliye la, nou wè gen ekspozisyon, satirasyon, koulè, n ap klike sou sa. Sa se yon, m te ka di yon kolorimetri bazik. Se pa, m pa fè, jan m te di nou an, nou pa ka fè koulè, m pa pral tiye tèt mwen nan di nou, nou pral fè koulè. Donk, n ap fè yon koreksyon dimaj pou imaj lan parèt pi bèl nan moun ki pral gade sou smartphone, sou lòt bagay. Donk, paske m pa ka di nou, n ap fè yon, nou pral fè koulè vrèman. So, an nou ale la. La, m panse l ap mye. An pasan tou, m pa aktive okenn zouti kolorimetri, paske m te ka aktive, pa egzanp, Instrument de la vidéo. M te kapab aktive, pa egzanp, kapab aktive sa, waveform, histogram, m te kapab aktive sa, ki t ap ban m, m te kapab di yon, an tan reyèl, ki sa k ap fèt, ok? Donk, men, paske m te di nou se yon montaj m ap fè trè rapid, paske m pral. Ok. M ap fè trè rapid, pa gen anpil bagay ladan. Donk, kounye a m pral nan satirasyon an. Kòmsi satirasyon se kòmsi w ap monte, yon ti jan monte koulè yo plis, plis fonse yo, pou yo ka parèt pi bèl. Ka parèt plis paske, pa egzanp, ou wè vès ki sou li an la, koulè un peu woz sa, donk nou wè jan l parèt, li parèt trè bèl. Paske si nou al nan satirasyon, nou dezaktive satirasyon an, ou wè jan l parèt. Vwala. Koulè an pi sòti. Sa se son ti bagay trè bazik. Trè bazik ki pa mande anpil efò. LUT. M pral eseye mete yon LUT ladan l pou m wè kòman l ap mache. Èske l ap mache byen sou imaj lan? Paske sa ka rive l pa mache byen tou. Paske LUT m genyen an ka pa ale sou li. Donk, men, si m al mete yon LUT sou sa, l p ap mache. Paske Final Cut an swa pa rekonèt sa kòm yon imaj. Paske de tout fason, m te vin nan tèks, li vin rekonèt tankou se yon fichye tèks, ou kapab ajoute sou yon imaj pou mete yon tèks. Men sa se, m te kapab di, èske se yon ak, m pa konnen. Donk, men pou sa, m telechaje yon plugin ki rele, m te kapab di, Customer LUT. Tou. Ok. Vwala. Lè m tape LUT, m vin nan efè. M fè tou, m tape LUT. Li di m LUT pèsonalize. Ebyen, LUT pèsonalize a, m ap pran l, m ap aplike l sou sa m rele LUT lan la. Epi m vin nan videyo. Ok? Pa egzanp, si m dezaktive sa, ban m siprime sa. Siprime sa pou m montre nou. Pa egzanp, ou wè la, lè m klike sou li, m vin nan videyo, li pa ban m okenn opsyon. Men, lè m fè sa, li vin ban m opsyon kounye a la pou m enpòte yon LUT. Epi, LUT lan se kisa l ye egzakteman? E se kisa m te kapab bay kòm definisyon LUT? M panse li enpe konplèks pou m te kapab di nou kisa yon LUT vle di vrèman. Men, m ap di nou, tape sou Google e w ap jwenn LUT lan. LUT lan, m te kapab, an kèlke sòt, se yon bagay ki pèmèt nou amelyore koulè nan fim nan, ok? Ki nan yon videyo, whatever. Donk, m ap eseye aplike sa. Donk, m wè sa li vin twò wouj. Sa li vin twò fonse. Non. Donk, men sa m pral fè, m pral eseye vin nan baz koreksyon m nan la. E nan ekspozisyon, m ap kite l la. Se plis nan satirasyon m wè l yon ti jan monte. Ok. M desann satirasyon LUT lan. E sou LUT lan m ap travay la. Ok. M desann li. Pa bliye sa m te di nou se koreksyon. Sa m te fè an la, pa egzanp, nan LUT lan, li ka pa mache. M al eseye pote yon ti koreksyon ladan l pou m wè, pou m amelyore li, pou m amelyore l pou l vin parèt pi bèl. Ok? La, m vin nan, m pote yon ti limyè. Ok. La, m pote yon ti limyè osi. M fè yon ti monte ekspozisyon an. La, m kite l la. Epi, nan satirasyon an, kite l la. Ok. La, m kòmsi nan natirèl lan la. Ok. Kòmsi w pa wè se yon imaj ki twò pouse vrèman nan satirasyon. Koulè. Ok. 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 Kounye a la, sa nou pral fè se nou pral eseye fè yon dezaktive e aktive imaj avan yo pou nou wè ki diferans ki genyen. Ok? Donk, e, paske se yon bagay nou fè trè vit vit, ki pa gen anpil bagay, donk n ap kanpe la, donk nou pral fè yon. avan aprè, epi pou montre w jan. M pral fè yon avan aprè pou m montre w jan sa vin ye sou sa. Pa egzanp, n ap seleksyone tout sa yo, tout koreksyon m sot fè yo. Vwala. Vwala imaj orijinal ke m te genyen an. Ok? Imaj orijinal ke m te genyen an, se sa. Ok? Imaj orijinal m genyen an, se sa. Donk, pwodui fini m genyen an, se sa. Ok? Donk, nou wè gen yon diferans enòm ladan. Donk, la, m te ka pote, pa egzanp, ou wè la, m te kapab al aplike yon mask dimaj la, kote m te kapab desann koulè, e m te kapab di pati e si-ekspozisyon sa gen la, m te kapab bese l nèt. Donk, se pou montre w ke trè senp senp, kòman w kapab fè yon ti, m te kapab di yon ti montaj trè rapid an mwen de inèdtan, epi ou kapab fè yon bagay ki ekstraòdinè. Donk, pa bliye n se Grenn Banbou. Donk, si gen yon teknik montaj ou konnen, ou ka toujou pataje l avèk nou. E nou pa aprann, nou pa konnen tout bagay. Sa ka rive fason m fè montaj mwen an, la ou wè se pa meyè fason an, ben, byenvni si w gon lòt ide ou ka pataje avèk mwen, se tan mye. Paske mwen menm, m toujou renmen aprann yon bagay ki nouvo, ki diferan, ok? Donk, byenvni tout moun. Pa bliye, videyo a poko fini. Donk, sa m pral enpòte ladan l ankò, m pral enpòte yon ti bagay trè senp pou m kapab fini. Se, m pral enpòte jenerik lan. Ok. Ok, nou ap enpòte yon lòt bagay avan, se pataj rezo sosyo. Se yon, ok, bagay pou nou fè pou nou envite moun yo abòne ak Grenn Banbou sou YouTube. Ok, sa se sa. Epi, m pral mete ti debi an la tou. Ok. Fè kòmand, kòmand mwen. Ok, debi la. Ti dekouvri, m ap mete l la. Ok. Ok, sa se sa. Sa pral parèt. Sa pase. M pral mete non tout moun ki travay sou emisyon an. Emisyon pa rive pwodui pou kont li. Donk, pou m fè sa senp, m prale nan, wè. M prale nan Finder. M prale nan Photoshop fichier. M pral chache dekouvri jenerik. Dekouvri jenerik, se sa. Ok, se sa. Donk, sa m mete sou biwo an la pou m kapab fè kòmand Z. Olye m mete sou biwo an konsa, m pral fè yon Alt. Konsa m ap genyen l de kote, ok? M genyen sou biwo an, m genyen o ka ou m siprime l nan sou biwo an pa erè. Donk, m pa oblije refè yon lòt jenerik. M vin nan Final Cut, m fè kòmand I. Epi se si ke m ap vini sou biwo an la. Jenerik, dekouvri PNG. Se sa. Epi, ok, nou wè la imaj lan blan, paske pa gen anyen, fon an te blan otomatik, fon an nwa otomatikman. Donk, e ekriti an blan. Donk, li p ap parèt. Donk, apa ekriti ki an wouj yo, w ap wè. Donk, pou rezoud pwoblèm sa, n ap vin nan tèks, n ap vin nan jeneratè. Kote m vle la. Enstale. Ok. N ap pran blan sa la, n ap pran nan jeneratè sa. Blan. Ok, la nou wè ekriti yo vin parèt paske li gen yon bagay anba. Men nou pa bezwen sa parèt sou tout videyo a. Sa wè nèt, n ap mete l egzakteman kote nou bezwen l lan. Ok. Dja. E, m panse ke se tou. Donk, m pa ka fin fè tout montaj lan nèt paske gen lòt bagay ke m pral fè ladan l. So, espere ke se pa twò long, epi. Epi si nou renmen sa, pa ezite fè m konnen tou, an kèlke sòt. Bon, petèt ke nan. Kòmanse yon pwojè ke w pa fin. Ok, donk, petèt ke n ap kapab fè, petèt ke n ap kapab fè lòt videyo konsa ankò. M dakò, se long, so, men, mieux vaut ça. Epi tou, m gen lòt pwojè ke m. Ok. Donk, se te tou. E n ap kwaze yon lòt fwa sou yon lòt videyo. So, pa ezite di m sa w panse. E si w gen lòt teknik montaj ki meyè, fè m konnen. Se si ke videyo a, m pral amelyore li avan l sòti finalman. Nou va sòti pou n travay son an, pou n fè lòt bagay ladan l. Donk, babay tout moun, n ap kwaze yon lòt fwa. Tout sa yo, tout koreksyon m sot fè yo. Vwala imaj orijinal ke m te genyen an. Orijinal ke m te genyen an, se sa. Ok? Imaj orijinal ke m genyen an, se sa. Donk, pwodui fini m genyen an, se sa. Ok? Donk, nou wè gen yon diferans enòm ladan. Donk, la, m te ka, pa egzanp, ou wè la, m te kapab al aplike yon mask dimaj la, kote m te kapab desann koulè, e m te kapab di pati e si-ekspozisyon sa gen la, m te kapab bese l nèt. Donk, se pou montre w ke trè senp senp, kòman w kapab fè yon ti, m te kapab di yon ti montaj trè rapid, an mwen de 1 è tan, epi ou kapab fè yon bagay ki ekstraòdinè. Donk, pa bliye n se Grenn Banbou. Donk, si gen yon teknik montaj. Ok. Donk, an nou, li vin ban nou ni odyo an, ni imaj lan. Donk la, nou gen posiblite pou nou koupe yon pati nan son an, san ke nou pa afekte imaj lan. Nou wè la, donk son an koupe la, men li pa afekte imaj lan. Konsa, nou te kapab koupe nan imaj la, men pa afekte son an. Ok, n ap kontinye. Ok, nou pral gade la ki kesyon sa ye. Tout videyo a, sa va nèt, n ap mete l egzakteman kote nou bezwen l lan. Ok, la se te kesyon an sa. Ok. Dja. E, ok, m panse ke fè yon ti bak, la ou wè se, m pral fè yon avan aprè pou m montre w jan sa vin. Ok. M ap mete makè m nan la. Donk, m mete makè, donk, se pou m ka raple m kote kesyon yo ye, pou m pa pèdi lè m ap mete vwa off lan, paske m pral fè vwa.